pa t vin nan baz la yè menm. Baz, sa k pase menm? M di w la pitit, m pa wè sa. Sa rive m. Kisa? Jan w tande. Yo, ou pa t wè m pa t vin nan baz la yè menm. Sa m wè monchè, m wè depi avan yè m pa wè w menn. Monchè, m manke mouri papa. Kòman sa? Yo, yèreswa m al fòk on fanm, yo. Malchans pou mwen, pa yon fanm nan bare m. Kisa? Men bon chans pou mwen tou. Fenèt la te tou ouvè. M vole fenèt la papa. Ah, m sa tande papa. Ou vole fenèt. Kòman pa ba ou la menm? Ou genlè pa wè woto, ou ka vole fenèt men. Ah monchè, w ap jwe. Soti. Jwe a bagay serye monchè. Oh. Oh, oh, MG. Obi. Sa gen la ti sa. Oh, nou nèk pa wè kèk jou mesye. Yo, e pa w kase jou repetisyon men. Nou va sòti mizik la nan studio men nou boule men. Yo, e pa manti vre non ras. Samdi a m t al nan antèman, e sa k fè n pa t gentan ale. A vandredi men. A m ta swete pou jan ti ta la tou wi men. E, salut beauté. Waw, sa pap deranje w pou fè m kado 3 minit silvouplè? Yo manke mouri papa. Sa gen? Manke mouri frè. Oh! Waw, eskize m si m deranje w sou wout ou, but m te jis kanpe pou m felisite w pou bote w, ou konnen w vrèman bèl. Mèsi, menm tou. So, nan zòn nan w abite? Wi. But ou konn solèy la pap twò nòmal pou mwen, mwen pap ka pran sa non silvouplè. Ok, ok, men pa pote l paske l prese. M ap pale avè w men Joe lòt kote l rete. Demwazèl. M dakò, m pap ka rete non m prale paske m prese. Ben ok, à la prochaine. Jodi a rèd anpil wi papa. Ah monchè, ou bon menm. Oh, m prèske, oh, m fè kwaze avè l pou m ta gentan. E sa m konnen. W ap fè drama monchè. Mesye m lage mesye. Pa chalè non non ras. Yo, m t al fè yon benyen lakay la la menn, m ap vini patnè. Nou kraze baz sou mwen mesye. A vre monchè, ou konnen fò m benyen m pa ka ret san benyen monchè. Enben ok menn. Pa chalè non menn, m lage tòg. Yeah wa. Kèt mesye, gad on fanm menn. Fò m bon sou manzè kanmenm. E manzè e nan bouk la l al rete, fò m gen kontwòl li. Oh! Shit, manzè ban m on ti mach menn. Waw! Oh sis, sa pase menm? Ok, ok, ok. Chita, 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 chita. Oh, konsa sis, ou pa janm pase nan baz, sa k pase menm? M tou la pitit, m pa wè sa. Sa regle m, sa regle m. Anyen non cheri, ou konnen, n ap fè jefò. A pa de sa sista, m te byen bezwen w la wi pitit. Oh pitit, sa w di m la? Anvan m ap pase lòt dèyè m. Sa mwen wè 3 ti mesye men lè m di w sa, bon blan ladan l. Oh blan? Sa w di m la pitit? Te kwè pandan m ap pase sou wout lan, nou t on jenòm. Li salye m epi l di m kòman w atis. Kisa? Jan w tande a pitit. Zen! Kounya blan wè m blan rele m epi m pa wè blan. Ou pa wè blan, kiyès ou wè? Te gon ti ayisyen, te gon de ti ayisyen. Oh cheri, pou di m ou pa wè blan, se ayisyen ou wè, kòman sa? Ou pa ta renmen gen bèl kay, bèl machin, ou pa ta renmen ap byen vire? Oh! Sa w di m nan vrèman nesesè se vre men dezole. Antouka sis, si m te m ta. M pap rete non. Enben ok sista. Ok, pa gen pwoblèm non. Ya. Yon sèl zanmi an m genyen ki t ap ban m bon konsèy koute sa l di m. Bagay tèt chaje. Oh medam sa gen la? Ok. Medam antouka m gon zen pou nou. Banm zen piti. Poko janm pa gen zen. Nou pap pale avèw ok nou pap pale avèw. Pitit ou konn Daphnée zanmim nan? Se pa malè an. Li gon blan k renmenl. Blan. Blan. Lèm diw sa blan sa gen bagay nan menl wi. Paske yo di misye ret nan yon bèl kay anlè a. Ou pa gen kontak li? Epi konn sak touyem nan, manzè di ke li pa renmen blan, se yon ayisyen li renmen. Li pa gen dwa pa renmen l. Nou konnen timoun mwen m pa nan 509 se nan 001 m ye. Kout sa sista, blan pa janm pa gen kòb. Lajan ap fè nou vole. Wi sista. E vre wi, m avè nou. Konsa nou ye la? Kijan nou ye? M pa t panse sa pou nou menm. E pa fè sè legliz ou ap regle? M ap regle l menm. Al fèmen pito, al fèmen. Se pa sa ale deja. Sista, ou bay kontak li? M bay kontak nou menm. Gon andwa m konn kote l rete. Antouka m p ap rete non sis mwen yo. N ap pale. Ebyen ok, jere sa. Ya. N ap tcheke l. Oh, bonswa. Bonswa. Kòman w ye la? M anfòm, wi. Ou pa menm dèyè tout avèk ti bèl nan pase m renmen. Ah bon, ah bon, ou pa manti. Tan e de ou MJ twòp pede pale m, li fè m konnen ke l renmen w anpil chè. Sa w di m nan? Ki pawòl MJ sa w di m nan? Se pa la w ap ban m MJ oubyen kisa? Men se zanmi m li ye, m panse ke se yon zanmi m ap pale m de yon fanm li renmen li ka devwale l sa. Ban m di w yon bagay. Misye lè zanmi w lan te wè m nan, li te pale m de tèt li, men poukisa w pa eseye pale m de tèt ou pito? Bon bòt, m santi m pa nan pozisyon pou m ta nan plas zanmi m nan, paske zanmi m nan deja pale m ke l renmen w deja. Oh! Sa e pa yon biyè m. E pa yon biyè m t ap pale jan m renmen tifi sa. Oh, gade, gade, gade. Bon, misye tou mouri. Klè! Misye mouri. Antouka, ou ka fè m kado nimewo w. Bon, pa pwoblèm non pou m ta ba w nimewo a, men a kondisyon m ba w nimewo a, se pou si l de zanmi e MJ. Ok? Bon, de zanmi an. Pa panse sa pral rive pi lwen. Bon. Ebyen mèsi. A la pwochèn. Bagay la pa bon menm bagay la. Pa sèk map pede fè foto a sou poum lage sou Instagram li pa ka bon menm bagay. Fò mwen fè tchas la wi men nèg yo antre tchas la wi. Oh gad jan nèg lèd mesye kot tchas gad tchas misye. Pale kreyòl pito non men. Yo m pale w baz. Sa w genyen? A kisa w fè tchas ou? Bon gad figi w menm, ou te tonbe nan bonm pwa? Oh! Ou pakèt bèt pwa nan figi w wi menn. M pa konprann ou menm, on blan nevyèm mwen ye? Pa kraze la moso boutèy ou fè tèt ou. Gad figi misye menn. Epi sa pi mal la li gen 128 dan wi. Yo! M pale bagay serye, m pale w. M pale w bagay serye. Yo, sa w konnen menn, e trip n ap trip, ou konnen. Bon e kabrit m ye menn, bon e kabrit yo konn koute trip trip trip. Ah monchè, e trip n ap trip ou konnen de gason nou yo. Pa pale de sa menn, sa w konnen. Ou pa rekonèt yon demwazèl menn, li gon daf nan men li. Dafne. Dafne. Gon Dafne m konnen. Manzè wol kout. Kòman l wol kout la? W ap fè drama monchè. Bon e verite m ba ou menn. Kòman l wol kout la? On verite absoli. Li wol. M di w, li gen cheve epi tèt li yon ti jan kale m di w. Ou ap fè drama monchè. M pa fè drama. Pou l ta gen cheve epi pou l pa gen cheve, pou l pa gen tèt li kale kòmè. Bon, on Dafne m konnen baz, li pa manje. On sèl kote l rete. Ah, drama w ap fè antoulèka menn, yo, sa w konnen k pase la menn. Yo, ou ka swaf on dlo nan wout la menn, bon, bon ti dlo. Sa k pase menm? Kòman sa? Figi m sanble a sa frè m? Sa w fè la menm? E pa misye di goud li ban mwen menm. Ou wè figi m make 10 goud menn. Ou te ka swaf dlo monchè. E gad. 100 dola 1000 goud wi baz. Enben ok. Kòb mwen ban ou. Ou frekan. Mete ton nan apa. Misye pa papa w non men. Kòman di? Misye pa papa w. Li pa papa m. Ou wè l gen menm tchas avè w? Ou wè do tou non? Ou wè de mouflen kamyon. Yo! Sa n ap fè menm? Enben tcheke m anba m ap ba w nimewo manzè. A fò ta tou ban m nimewo. Tcheke m anba m di w. Oh. Tcheke m, tcheke m. Ah enben ok. Tcheke m. Yeah. Yeah. Fè drama, gad tchas. Men kamyon. Janti, men, Janti! Oh, patnè. Sa w fè la? Sa gen la ba w, men? A monchè, antre, antre, monchè, nou prese. Ou tou kout, ou toujou ap vole bagay ki pi wo pase w. Ou toujou ap ranse, men, vini papa. Ou ka pase la, papa. Pase, men. Oh, sa l moun la, sa k gen, men? Monchè, men, ah, nou poze, men, ban m sa ap goumen, mwen, si m ta pran la, m al manje. Oh, tou a pa ka apre l mwen wè gad wotè w, monchè. Ah, monchè, men, ou toujou ap bare. Sa k gen, men, mwen m pa janm wè w, sa k pase? Bon m di w yon bagay, wè m vin la. M pa vin jwe la. Ok. On bagay m vin di. Anben esplike patnè non. Yo, ou konn abiye m trèt anpil ra. Wi nou 3 zanmi men pa ka gen trèt ladann non men. Pa ka gen trèt? Non, ou mèt di sa k fè trèt la. Ou sonje jou nou te kanpe semèn dènyè a, lè demwazèl la te vin ap pase a? Ya men m sonje sa wi. Ou sonje? Yeah. Ou sonje m te rive sou demwazèl la nòmalman n pale. Wi men m sonje sa wi, sa k pase? Ou konnen avanyè pandan m ap pase bò wout la. Ou wè ki wout? Yeah, yeah, pa dèyè. Yeah. Ok. M wè Orbilien k ap lonje telefòn, ap fè pran nimewo, tout bagay. Oh. M pa fin kwè nan sa w di a non baz. Ou pa kwè? Non baz, sa w di m la. Kit ou kwè, kit ou pa kwè, misye mouri. Oh, a monchè nèg la pa ka gen trèt nan mitan nou non. Kon, la monchè, si se pou trèt, li k trèt. M ap di sa menm. Misye mouri. Ou pa fè m sa monchè. W ap di sa? Wi, m ap di sa baz. W ap pase tou. Klè. Ki bagay? W ap pase tou ras.